Dosye Lencier Mirville la, ki te soulve endinyasyon tout moun, tout sektè nan sosyete a, ebyen, dosye sa a, une fois de plus, polis nasyonal la pwouve ladan l kapasite l lè l di l ap mennen yon ankèt e l ap arete moun yo, li fè l, li arete l. Se yon okazyon pou mwen pou m felisite direktè santral polis jidisyè a, enspektè jeneral Normil Rameau, ak tout ekip li yo k ap travay nan dcpj e k ap bay de rezilta ki pa anvye a tout lòt polis gen nan lemond. Se dcpj, se mesye selil kont anlèvman yo, brigad kriminèl, e tout mesye nan dcpj yo, bak, e tout mesye yo, tout inite yo ki fè travay sa yo avè l pou ke yo bay rezilta. Jounen jodi a, n fyè pou n di l, nan nivo lapolis, pa gen enquête se poursuit ankò. Ebyen, sa k pase nan dosye sa a, ka Lencier a, se pa yon modèl de kidnapin klasik, jan ke n konn gen kidnapin nan. Se yon bagay ki soti bò yon pwòch fanmi an. Donk, yo gen yon mekanisyen, Désir Jameson, ki se bon zanmi papa a. Papa a gen biznis, li gen Western Union, se zanmi sa a ki, non sèlman misye se yon mekanisyen ki ranje machin, men se li menm ki fè menm tranzaksyon bankè pou papa a, tèlman se yon moun konfyans nan kay la. Donk, misye aranje li avèk 3 lòt nèg, gen 2 nan yo ki abitye a kay la tou, se yon ansyen polisye ki te arete deja pou vòl e pou eskwokri deja. Li aranje avèk yon Guerrier, Guerrier Jean Francky a, ki se yon gang ankò, ki se yon manm gang, ki te arete tou le 22 me 2013 pa dcpj, aprè ke gen yon dosye ki te fè gwo tole nan laprès, misye te kidnape deja yon timoun 12 an. Li te kidnape yon timoun 12 an. Donk timoun 12 an sa a, li te rele Prophète Bercky Wools. Yon timoun 12 an, le 10 me 2013, yo te kidnape timoun sa a. Timoun sa a te libere pou ranson le 17 me 2013. Lè dcpj mennen ankèt, yo te arete misye le 22 me 2013. Se misye ki te kondwi machin ki te anlve timoun nan. Donk se misye ki fè sa a jodi a la a, nan aranjman avèk mekanisyen ki se pwòch fanmi an, avèk 2 lòt, Barthelmy Edison e William Geraldy ki yon ansyen polisye, donk ki mete avè l ki fè l. Donk timoun nan, yo pa t kidnape l de fòs, paske se te machin lakay li, machin mekanisyen an ke l konnen, li moute machin li, epi yo pati a timoun nan. Y ale le nan bi yon kote, yo toufe timoun nan, yo tiye l, yo jete l nan yon ravin, yo jete l nan falèz, sa k fè li te gen anpil sikatris kò l kraze. Epi lè yo fin jete l, kòm li te konnen yo tiye li, epi yo negosye a papa a, yo te mande l yon sòm kòb, li arive bay 500 mil goud, epi kòb la, li separe antre yo 4 la. Donk, Guerrier a, kòm li menm li te nan prizon a 2 lòt yo, se yo menm ke Désir Jameson nan, ki alyas Lapoula, li gen yon ti non Sonsonn tou, ke yo aranje pou yo te fè kou a. Yo chak jwenn 19 500 dola nan kòb la. Epi Guerrier a li menm, li pran rès la, 41 mil dola. E li fè nèg yo konprann li gen yon lòt nèg k ap patisipe. Paske nòmalman aranjman se pou yo te jwenn kòb la egalego, yo tout. Donk li menm li pran 2 pa, li bay nèg yo 3 pa, li bay chak nèg 19 500, li pran 41 mil. Li fè yo konnen gen yon lòt moun li bay kòb, se konsa kòb la li te separe sou timoun nan. E kisa k fè nou mal? Se ke Désir Jepson sa a, ki se mekanisyen zanmi papa a ki aranje kou a, li t ap kriye nan fineray timoun nan tou. Ta paran yo, se yon nèg ki te enkonsolab tou nan fineray la. Men se li ki fè kou a. Donk, sa a se yon aksyon, non sèlman nèg yo fè l, yo fè ak sa a, kriminèl sa a, men yo sal imaj peyi a tou. Paske sa pase dans le monde entier pou yo moutre peyi a se yon peyi ke tiye ap tiye moun, pran moun al tiye. Donk nan tout medya, nan nivo entènasyonal, li pase. Alòske se yon bagay ki sot an sen fami. Epi, etan done ke 3 lòt nèg yo, gen 2 nan yo k abitye ak alèz, se nèg ki te nan prizon, mwen m ap mande fami yo nan peyi a, e fami ayisyèn yo sitou, pou ke yo pridan lakay yo, sa vle di moun k ap frekante kay ou, moun konfyans ou. On nèg te nan prizon pou move zafè, nèg sa pa kab frekante kay ou. Donk fòk nou konnen ki moun ke n ap frekante. Fò n ki moun k ap frekante pitit nou, ki moun n ap antre lakay nou. Sa se yon konsèy ke m ap ba nou. Yo te sekestre l Lanbi 50, zòn Grand Saline. Yo asasine l le 7 desanm 2015 e yo jwenn kadav li nan wout de l'Amitié, wout ki mennen w vè Jakmèl, le 8 desanm 2015. E paran an te bay 500 000 goud ou 100 000 dola ayisyen e kòb sa yo, yo pataje antre yo. Genyen 4 moun ki arete nan kad dosye sa yo. N ap di se te yon operasyon maraton ke dcpj te mennen, kote ke tout moun ki te enplike nan ka anlèvman sa a, yo arete par la dcpj. Genyen Désir Jipson, alyas Lapoula, li gen yon ti non ki rele Sonsonn. Misye se chofè a, mekanisyen an, e ki se yon pwòch fanmi an. Misye gen pou l pale. Se misye ki otè entèlektyèl la, ki planifye anlèvman an, e yon timoun ke l abitye avè li, pwobableman lè l ap soti, lè papa a pa la, se li menm ki sanse fè tout vire yo avèk nou, avèk li. Epi se li menm ki te kwaze l pandan li te sot kondi yon zanmi, epi li fè l monte, an konprenan ke l pral depoze l lakay li, epi li fè yon lòt wout kwochi avè li. E se misye tou ki tiye jèn dam sa ki gen 23 zan. N ap prezante misye bay laprès e pou popilasyon an wè yo, nèg yo, chak nèg separeman. Gen 4 moun ki arete nan kad dosye sa. Se Désir Jepson, alyas Lapoula ou Sonsonn, chofè e mekanisyen. Genyen Guerrier Jean Franck, ki gen yon ti non k rele Roland. Antesedan, misye te arete le 22 me 2013 pou kidnapin. Li te anlve yon minè ki rele Prophète Derkly Rouls. Genyen tou Geraldy B. William ki te arete an 2006 e an 2012 pa lapolis pou eskwokri e vòl a men ame. E genyen Barthelmy Edison ki te arete le 3 mas 2013 pou vòl de veyikil e eskwokri. Poukisa w kidnape Nancy e tiye l? Bon, se lè m al pran l lan, m wè se li m al pran, se pa mwen ki te an chaj de sa. Wi. E ki jan w antre kay moun yo? Ou te konn antre kay moun yo dabitid manje avè yo? Non. Ki rapò w te gen avè yo? M pa gen rapò avè yo non. Ou pa byen a papa Lency? Wi. E pa ou k ranje machin pou yo? Wi. Se sa k fè l te fasil tou pou pran Lency? Non. Ou te vyole l? Sa k fè l te fasil pou te ka pran l? Kiyès ki te vyole l? Pèsòn. Kòman planifikasyon an te fèt pou n te al pou t al pran l, pou konn kote l te ye? Bon, planifikasyon an se te Roland, Guerrier avèk Edison. Ou t al nan antèman Lency? Wi. Ou kriye tou? Non. Trè mal. Èske w kriye tou lè w nan antèman Lency? Wi. Ki lè w konnen Lency mouri? Mwen konnen lè l mouri, lè yo toufe l la. Jan bagay sa pase a, se sèl Sosonò ki ka esplike l. Men mwen menm, e pa yon bagay m prè, sa vle di m patisipe wi, men e pa yon bagay m konnen de li prèske. Ki wòl ou jwe? Non, wòl mwen te jwe la, yo te ban mwen, se mwen ki te touche pou yo. Konbyen kòb ou te touche? Se 100 000 dola. Dakò. Wi. Kote w al pran kòb la, Soso? Latil? Kote w t al pran kòb la? E nan Dikinya. Dikinya, ki moun ki te ba w kòb la? Non, m pa konn moun nan. Epi lè w pran kòb la, sa w fè? Non, sa ban nou pran kòb la epi aprè nou separe l. Lè yo t ap kidnape tifi a, kote w te ye? M pa t la lè a. Lè yo pral jete kò a, kote w te ye? Bon, dirèkteman, e fò mwen pale byen, dakò? Lè nèg yo fè, wi, dakò. Lè yo fè bagay la, pa gon nèg ki di pou l mouri. Dakò, kòmandan? Talè, n ap pale, wi. Kounye a la, dirèkteman, kòman fè, kounye a la, lè n di Sonson, misye p ap ka mouri, non. Kounye a la, Sonson di, non, si l pa mouri, l ap cho. Kiyès ki di li pa ka mouri a? Mwen menm ki di li pa ka mouri. Ou di Sonson sa? Wi. Sonson se chofè a? Wi, ki konnen l lan. Ok. M di li pa ka mouri non. Li di non, si l pa mouri l ap cho. Kounye a mwen m konnen yo bay vag vre. Sa vle di misye ke w retire kò w. Ok? Donk ke w retire kò w. Epi apre mwen menm, bon, sa m ap ta fè w Big la, gwo nèg la. Big. Wè, Gougou a. Epi mwen a misye nou vire nou ale. Ok, m panse yo bay vag. Epi, apre yon ti tan, misye parèt deyò a, li di konsa li fè fen ti pitit la. M di, Sa l di? Oh! Li di l fè fen. M di, oh! Ki moun ki di sa? Sonsonn. M di, oh, poukisa w oblije tiye l? Li di, poukisa w oblije tiye l? Ok? M di, poukisa w oblije tiye l? Sa m ap di an, menm Big ka resi kole konsa. Pou mwen menm, li pa t ap mouri. Pandan bouch li te kepe, li te gen yon dòmi dous anndan, mwen depoze dòmi dous la sou nen l, epi li toufe. Epi kounye a nan Sonsonn li menm. Repete sa w di a, repete sa w di a. Mwen depoze dòmi dous la sou nen l, pase bouch li avèk zye l te tepe, epi li toufe. Ou toufe l? Ou toufe l? Wi. Se ou ki toufe l? Wi, mwen menm. Wi. Jou a misye rele polisye a, ansyen polisye a, pou l te fè pran tifi a. Lè a m di non. M di misye pa fè sa paske paran tifi a twò alèz avè w, pa fè bagay konsa. Vrèman vre jou a yo koute m, yo pa t chwazi fè l. Se yon lòt jou, pandan m lakay mwen misye rele m. Misye di, a, pijon an nan men m wi. M di, ki pijon l ye la? Misye di, a, Lin se nan men m. M di, a, Sonsonn, ou konnen m te di w pa fè sa. Kounye a misye di, a, ou toujou ap pale tenten ou menm, padon wi. Kounye a m di, ou pran l kanmenm? Misye di, wi. Kounye a m di, enben, kote l? Kounye a misye di, a, li nan men Geraldi e Lelanbi. Kounye a vrèman vre, li nan men Geraldi. Kounye a Geraldi veye l pandan plizyè jou. Kounye a, lè misye fin negosye ansanm avèk moun yo, se pa Sonsonn ki negosye non, Rolan. Lè Rolan fin negosye ansanm avèk moun yo, yo ba l kòb la. E Sonsonn gen lè met a Geraldi yo di y ap tiye tifi a. Kounye a m di Sonsonn pa fè bagay konsa. Pito w pran kòb la, ou mawon w ale zòn Sendomeng, ou pa gen dwa tiye tifi a. Misye di m wi pa gen pwoblèm. Se rete m rete telefòn mwen sone misye rele misye di a nou tiye l wi m di oh! Tiye menm? Kounye a m di kiyès ki tiye l? Misye di a mwen m a Geraldi ki met ansanm ki tiye l. Kounye a m di a Sonsonn sa e bagay moun anraje w fè la wi. M di to ou ta y ap met men sou ou wi. Non m pa bay manti e verite m ap bay la. M di to ou ta si w arive tiye pitit moun yo y ap met men sou ou kanmenm.